Nou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, tout moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, pa di Dominiken manman gwèbo Ayisyen pou mwen, tanpri silvouplè. Si nou di yon Dominiken manman gwèbo, se nou k ap wè l. Gon fanm dominikèn ki fèt an 1962. Bondye pa janm bay pitit. Bondye vin resi bay yon timoun jis an 866. Bondye fè l fè yon ti gason. E la m ap di nou, fò nou chache konnen kilti peyi a moun yo anvan nou viv ladan l. Bondye vin bay yon ti pitit jis an 1866. Li fè yon ti gason. Lè li fin fè ti gason an, li wè li fè yon bèl ti gason, ti tèt li byen kale, li rele Gwèbo. Enben, li fin gen Gwèbo sa, mezanmi, li fin anwoyo, se pa gen timoun l apresye pase Gwèbo. Yon moun ta manke zongle Gwèbo, Gwèbo kriye. Fanm sa manke touye w. Enben, sa k vin pase? Yon lè, Gwèbo ap jwe ak yon pati timoun. Men pandan manman l tolere la, se yon ti nèg ki dezòd, ou konn tande dezòd, dezòd, dezòd. Sa l ap fè se enprenab. Yon lè Gwèbo ap jwe ak yon pati timoun, yon pakèt timoun, li rantre anba jip yon tifi. Oh, tifi a fout li de kalòt. Oh, mezanmi! Manman Gwèbo tande bagay la. Tande Gwèbo k ap kriye. Li wap, li fonse sou timoun yo. Li mande sa k genyen. Lè timoun yo di non, e se Gwèbo k chache l kont, e Gwèbo k te kouri al rantre anba wòb ti pitit la, ti pitit la bay de twa kalòt. Manman Gwèbo kenbe timoun yo ak kout manchèt, gade, li tchake uit. Li tchake uit nan timoun yo. Anpi, lapolis met pye nan bagay la, yo pran manman Gwèbo, yo mete l nan prizon. Yo fè konminezon, yo touye manman Gwèbo nan prizon an. Anben, depi lè sa, depi w di yon Dominiken manman Gwèbo, si l pa rache w ak kout manchèt, se chans ou gen. E si gen zam tou, l ap tire w.